pou Pansol Tech Info yo. Bonjou ou bonswa, sa depan de lè n ap gade videyo sa. Pafwa, telefòn ou konn achte kat memwa ou mete l sou li, li toujou ap ba w memwa satire, ou pa ka telechaje aplikasyon, ou pa ka resevwa yon fichye pa Bluetooth, ou gen pwoblèm memwa. Jodi a, nou pral montre w kijan pou libere espas sou telefòn ou, pou analize ki aplikasyon oubyen ki fichye ki ranpli espas telefòn nan konsa. Si w poko abòne, n ap mande w pou fè sa kounya, paske nou menm nan Soltech Info, se solisyon nou pote pou tout pwoblèm w rankontre ak telefòn ou, nou la pou nou ede w, pou nou fè titoryèl pou ou. Nou ta renmen w nan kòmantè yo pou di nou ki pwoblèm ou gen ak telefòn ou e ki titoryèl ou ta renmen pwochen titoryèl la ye. Ok, ret gade videyo a jiska lafen, n ap ba w yon bonis nan fen an. Enben, lè w gen memwa w satire, oubyen w achte yon kat memwa w mete sou telefòn nan, ou bezwen transfere fichye de memwa telefòn nan a kat memwa. Pou fè sa, ou prale nan yon aplikasyon ki rele Fichye oubyen File, F-I, lè w ekri F-I a w ap gentan wè l, se gestionnaire de fichiers oubyen File Manager an anglè. Men aplikasyon an, ou klike sou li, ou ouvè l. Se apati de aplikasyon sa, w ap ka fè kopi kole. W ap ka fè, w ap ka transfere fichye de memwa telefòn nan, memwa entèn, a kat memwa. Nou prale la. Nou wè stokaj entèn telefòn nan 64 jiga, men yo mete 55 jiga paske nan sistèm sa yo pa janm ba w sa yo di li a paske gen sistèm telefòn nan ki tou pran yon pati pou l fonksyone. Paske si yo kite tout memwa ba w sèvi ansanm avèk sistèm nan, ou ka gentan ranpli memwa telefòn nan epi menm ouvè telefòn nan pa ka ouvè ankò. Pou prevni sa, sistèm nan tou pran pa l la davans, li pa kite ou ka pran nan sa l pran. Li fè rezèvasyon pa l. Ok, si w bezwen transfere fichye sou memwa entèn telefòn nan a kat memwa, ebyen ou prale sou memwa entèn nan, nou wè anlè a la, stokaj entèn, mwen nan memwa telefòn. Men majoritèman, gen de lè se download ou download. Sa wè fichye ou telechaje yo konn vin anpil. Pa defo, lè yo voye yon fichye ba ou pa Bluetooth, se nan download w ap jwenn li. Nou gen yon lòt dosye ki se DSIM. DSIM nan se ladan l tout foto ou fè yo kache. Ou prale nan kamera, epi ou pral transfere fichye yo. Si w vle fè fichye yo parèt de fason pou w wè sa k pi lou, ki pran plis espas nan telefòn nan avan pou w ka transfere yo, ebyen w ap fè triye pa tay. Kounya la, w ap wè videyo oubyen sa k pran plis espas sou telefòn nan. Men pou transfere de memwa telefòn nan a kat memwa, ebyen w ap peze 3 ti pwen anlè a la, w ap fè deplase. Fò nou fè diferans ant deplase e kopye. Deplase a menm, l ap retire fichye a nan espas li te ye a, l ap mete l sou sipò li a, l ap mete l sou lòt sipò. Kopye a menm, l ap kite yon kopi sou sipò li a, aprè l ap mete l sou lòt sipò a, epi w ap genyen l tou de kote yo. Men nan ka sa a, si yon fwa se memwa nou bezwen libere, ebyen n ap fè deplase. Deplase. N ap chwazi tout fichye nou bezwen deplase yo. Pa egzanp, n ap deplase fichye sa, nou wè se li k pi lou la, nan DSIM nan, nan kamera, ebyen nou seleksyone l, epi nou fè deplase anba, deplase. Kounya la, mwen pral di kibò m ap mete fichye sa m ap deplase a. Piske se sou memwa entèn telefòn nan m ap pran stokaj entèn, m ap mete l sou kat memwa, ebyen m ap chwazi kat memwa. Kat memwa. Epi, si m bezwen kreye yon fòldè pou m mete fichye sa, swa mwen gen dwa fè OK, fichye ap just kopye nan rasin kat memwa, sa vle di otomatikman ouvè kat memwa w ap wè fichye a, oubyen mwen ka kreye yon dosye pou m mete fichye a. Si pa egzanp mwen wè se nan kamera m te pran l, se yon videyo l ye, ebyen mwen ka kreye yon dosye, mwen rele l videyo, pou m mete fichye sa. Anrejistre. Ok. Yo di dosye sa li egziste deja. Fò m chanje non an, m met videyo avèk S, m di anrejistre. Kounya la, m chwazi videyo, sa m te kreye a, videyo avèk S, epi m ap di ok. Epi transfè a fèt la. Nou wè transfè a li byen, li ki byen dekri deplasman k ap fèt la, di deplasman ap fèt de stokaj entèn. La, nan fòldè D SIM nan, kamera, epi li prale sou kat memwa. Nou wè flèch la, li montre nou kijan sa ap fèt. Si m gen lòt bagay m bezwen al fè, m ka fè maske. Maske a, sa vle di l ap fèt an background malgre l pa parèt sou ekran. Sa a se konsa yo deplase fichye pou libere memwa telefòn. Kounye a la, lè w ap gade la, w ap wè memwa telefòn nan, m ap gen espas lib. Se konsa ou transfere. Si ou pa gen kat memwa e ou bezwen libere espas, enben, ou pral chache gwo fichye yo. Pou chache gwo fichye yo, gon aplikasyon ki fè sa byen, ki analize memwa telefòn nan pou gade tout fichye ki pi lou sou li ak pran plis espas la. Enben, pou n fè sa, enben, gon aplikasyon, ban m tounen, gon aplikasyon ki rele ES, Extracteur de fichiers. Se yon aplikasyon vrèman enpòtan, tout moun ki gen telefòn Android ta dwe gen l sou li. Yon aplikasyon ES, Explorateur de fichiers. Ou ka telechaje l sou Play Store la. Mwen, m ap mete lyen an pou nou an deskripsyon, pou nou ka telechaje l. Yon aplikasyon ki trè enpòtan. La, li gentan prezante m sipò, tou de sipò ki genyen sou telefòn nan. Se stokaj entèn ki a 78 pousan ranpli. Nou gen kat memwa ki gen 62 pousan ranpli. Kounye a la, si m bezwen wè stokaj entèn telefòn nan, ki fichye ki ranpli l konsa, m seleksyone l, epi m ap di analize. Nou wè n ap wè ti imaj sa ki make 78 pousan. Ok, se li menm ki pral ede nou analize l. M klike sou li, epi kounye a la, aplikasyon an l ap analize tout fichye ki nan memwa telefòn nan pou l ka di m men tèl fichye, men tèl valè espas li pran sou memwa telefòn nan. Mwen menm si m vle efase pou m ka wè men ki fichye pou m efase, pou m ka jwenn, pou m ka libere espas. Ok? Men rezilta rechèch la, rezilta analiz la. Dossier associé à une appli, se pa sa ki enterese m. Fichier récemment créé. Sa poko enterese m. Ebyen se, nou wè tous les fichiers. Tous les fichiers a, se ladan mwen pral ale. Men si m vle ale nan fichier volumineux, m gen dwa al nan fichier volumineux pou m wè ki folder oubyen ki fichye ki pran plis espas sou telefòn nan la. Kòm fichye volumineux yo la, nou wè mwen genyen la, mwen gen fim sou telefòn nan la ki pran, nou wè fim, fichye ki pi lou a, se yon fim, nou wè se 1.36 gigabyte, se an fransè m ta di gigaoctet. Apre sa, m ka seleksyone yo la si m pa bezwen yo. Ok, fichye volumineux yo, m ka pran yo. Mwen ka deplase, bon, kòm mwen pa gen kat memwa, mwen ka siprime yo, epi m ap jwenn espas pou m sèvi. Men gon lòt bagay nou ka fè tou, avan nou al siprime fichye volumineux yo. Ok, pou n al siprime fichye volumineux yo, gon lòt bagay ankò tou, e avan m al nan lòt sa m ta pral di a, fichye volumineux, nou prale nan tous les fichiers. Ok, la y ap gentan montre n nan ki folder ki pran plis espas. Nou wè se folder movie a, se li ki pran plis espas sou memwa telefòn nou. Apre folder movie a, nou gen WhatsApp, nou gen DSIM. DSIM nan se kote ou met foto a. Pou folder movie a, se ladan l ale talè a. Nou wè, yo klase yo pa òd sa k pran plis espas la. Nou wè? Fè back. La, m wè tout fichye k pran plis espas yo. Si m vle efase, mwen ka efase sa k pran plis espas yo. Si m vle al sou WhatsApp pou m siprime, pou m wè sa k pran anpil espas sou WhatsApp la, m wè se nan medya, WhatsApp video. Nou ka toujou efase folder sent lan, sa k anndan l, paske fichye nou voye ba moun deja yo, nou gen dwa pa bezwen yo ankò. Nou ka toujou siprime yo. Ok. Sa se konsa pou n wè, pou n analize, pou n wè ki fichye ki pran plis espas sou memwa telefòn nan. Mwen, kòm m te pwomèt yon bonis, Ebyen se bonis lan m gentan ban nou la, kòman pou nou wè fichye ki pran plis espas sou telefòn nan, pou nou siprime yo, pou n ka jwenn espas. Gon lòt bagay nou ka fè ankò tou, lè n pa gen kat memwa, pou n jwenn memwa, se nou pral efase kach. Nou pral efase kach nan telefòn nan. Memwa kach. Memwa kach la, se tout fichye aplikasyon yo, yo telechaje pou yo ka montre w imaj. Pa egzanp, m al sou WhatsApp, mwen bezwen wè yon foto pwofil yon moun, ebyen, foto pwofil sa, telefòn nan ap telechaje l, li mete l nan memwa kach la. Li pa mete l, memwa kach la se yon memwa ki volatil li ye. Lè m redemare telefòn nan, oubyen menm lè m siprime memwa kach la, ebyen, l ap efase. Sa fè n wè lè n al sou gade foto pwofil yon moun sou WhatsApp, n ap wè li pran ti tan avan l parèt si entènèt ou pa rapid. A wè se telechaje li telechaje pou l ka wè l. Se sa ki memwa kach la. Ebyen, pou libere espas, ebyen ou pral siprime memwa kach la. Pou fè sa, ou prale nan paramèt, paramèt, ou prale nan stokaj, ok, ou prale nan stokaj entèn, memwa telefòn nan. Chak telefòn konfigire yon fason, gen UI pa yo, ki se User Interface, ki se sistèm pou itilizatè a. Grafik la, yo afiche yon lòt jan, entèfas yo fèt yon fason, enben sa menm, yo tou mete kote pou m libere espas la. Nan libere espas la, m ap tou jwenn memwa kach la. Se la, m ap wè fichye ki memwa kach yo ki pafwa lè w ap sèvi avèk telefòn nan pou yon long dire ou pa janm netwaye memwa kach ou, enben gen pou rive kote w memwa kach la gen dwa pran nenpòt 3 jiga espas sou telefòn ou. Tou resamman mwen te netwaye memwa kach mwen e sa fè li pa osi lou. Ou wè, pou fichye tanporè la, se 173 megabay espas li pran. Sa se fichye ki tanporè ke nou pa bezwen. Ebyen, mwen ka efase l. Ok, m klike sou li, données en cache, m fè supprimer. Ok, nettoyage en cours. Gen anpil aplikasyon n ap telechaje, men ki fè travay sa yo pou nou. Men nou menm montre nou kijan pou nou fè l manyèlman de fason avanse. M konnen avèk Soltech Info, m ap montre nou bagay la jan l ye a. Ok. Avèk tout sa yo m sot fè la, se byen fasil, n ap ka libere espas sou telefòn nou pou nou fonksyone nòmalman. Si nou renmen videyo a, ba l yon like e kòmante anba sa nou pa konprann, sa nou ta renmen mwen fè, titoryèl nou ta renmen mwen fè pou nou. Epi pa bliye abòne sou chanèl la. Mèsi, à la prochaine. Subscribe Cell Tech Info.